Nou salye tout moun ki sou chanèl la ankò yn fwa. Nou vini avèk yon nouvo videyo pou ou kote nou pral moutre w kijan pou libere espas sou telefòn ou. E ou ka toujou gen yon telefòn, w achte kat memwa pa egzanp, ou still toujou pa gen kapasite, ou still toujou pa gen espas sou telefòn ou. Ebyen jodi a nou pral moutre w kijan pou retire tout vye bagay ki plen telefòn nan pou granmesi, ki pran espas pou granmesi sou telefòn nan. Se trè fasil e astis sa nou pral montre w la. E sèl bagay n ap mande w avan nou kòmanse, n ap mande w pou abòne ak chanèl la pou nou silvouplè. Abòne ak chanèl la, like videyo a, ok, kòmante, ok. Premye sa n ap fè pou nou ka libere espas sou telefòn nan, nou prale nan paramèt. Lè w rive nan paramèt telefòn nan, ou prale nan, w ap desann nan stokaj telefòn nan, ok. Lè w rive nan stokaj, w ap antre, w ap wè sa 11,62 giga, ok. Nou wè kòman l ye, 11,62, 11,62 giga, ok. M pral fin netwaye l epi n ap wè ki kantite espas k ap libere sou telefòn nan, ok. Astis la trè fasil, ou prale nan done an kach, ok. W ap klike sou done an kach. Epi, les données en cache des applications seront effacées. Epi w ap efase les données en cache yo, ok. W ap klike sou ok. Ok. Epi, tout bagay, wi, jan m di l la, tout bagay gentan efase. Nou wè l te 11.30, konsa, kounye a nou wè l 11,20, ok. Sa vle di gen anpil bagay ki te kache, ki efase, vye foto, vye estati nou li, ok, nou telechaje bagay san nou pa rann kont, ki plen memwa telefòn nan, ki fè telefòn nan pa ka rapid, ki bay anpil lòt pwoblèm, ok. Jodi a nou pote kijan pou libere espas. Nou pral montre w yon dezyèm bagay ankò pou libere espas sou telefòn ou. Ok, nou prale nan, n ap toujou rete nan paramèt la. Nou prale nan aplikasyon. N ap tcheke aplikasyon. Lè w rive nan aplikasyon, ou prale nan nenpòt aplikasyon, ok? Nenpòt aplikasyon. Pa egzanp, mwen menm, m chache Google Play Store. Lè m rive nan Google Play Store, kounye a m pral nan konsomasyon de do, non, m pral nan stokaj, utilisation de la mémoire interne 102 megabytes, ok? Lè m rive la, m wè effacer les données. M p ap fè effacer les données non, m ap pran vider le cache. Ok, m ap fè vider le cache. Ou wè, li a 12,20 kilobytes. Ok, sa vle di ou libere espas sou telefòn nan. Ou ka fè sa pou tout aplikasyon yo nèt. M ap pran yon dezyèm egzanp ankò, yon lòt aplikasyon. Ok, ann pran WhatsApp. Nou prale nan stokaj. Ok. Lè n rive nan stokaj, nou wè vider le cache la se 12,00 kilobyte. N ap jis klike sou vider le cache. Epi, espas deja libere, ok. Ok, epi, yon lòt konsèy ankò pou moun ki bezwen espas sou telefòn yo. Evite, evite, evite telechaje aplikasyon ke nou p ap gen bezwen, aplikasyon ke nou pa sèvi avè yo. So, evite, evite mete yo sou telefòn yo, ok? Sa ap kontamine telefòn nan nan stil ke l ap fini batri a vit. Non sèlman aplikasyon an k ap sèvi an aryè plan, ou ka wè ou fin fè yon plan entènèt, epi byen rapid entènèt ou fini, ok? Li pa, m pa konseye nou pou nou gen aplikasyon ke nou met sou telefòn nou ke nou pa janm sèvi avè yo, epi nou pa dezenstale yo, ok? Nou di w ankò mèsi dèske w gade videyo sa a jiska lafen. Nou espere ke l te itil ou. N ap mande w abòne ak chanèl la silvouplè. Fè nou plezi sa a, like videyo a, kòmante, di sa w te panse, di sa w pa konprann, di sa w ta renmen konnen tou. Epi n ap reponn ou nan kòmantè si posib. N ap fè yon lòt videyo pou ou, ok? Se te zanmi w Kiki Lebon ki te avè w. Tchaw!